Etan done m panse moun yo konn Job, e Job gen yon nouvo mizik an espanyòl, epi m tou akonpanye Job. Las trabas en la historia, esto es de lucha y de gloria. En cada paso, un punto ardiente, esencia nunca es ausente. Voces que claman un futuro mejor, juntos en la danza. Bon, e avan tou ban mwen salye chak jounalis ki fè deplasman. E m panse jodi a sa k ap pase ant Sendomeng ansanm avèk Ayiti, e li konsène sitou nou menm ki se Ayisyen. Kèlkeswa, menm si w te pastè, menm si w te vodouyizan, pe enpòt tandans ou. E m panse jodi a la, e m te anonse l sou paj mwen, m ap vin fè yon founi je gade, vin gad kijan sa ye. Epi m te tou pwofite tou, kòm etan done m panse moun yo konn Job, e Job gen yon nouvo mizik an espanyòl, epi m tou akonpanye Job, vin fè yon gade, vin gad kijan bagay la ye. M kwè ke nou gon priz ke n ap pran nan kad mizik Job lan. Wi. Ebyen nou akonsa ki motive w pou vin pran priz sa a sou albòm? Bon, men sa ki motive m. M panse timoun sa yo m retire nan lari nan premye tan. Mete yo lekòl se youn, men nou aprann yo fè konesans ansanm avèk istwa yo. Sa trè enpòtan. E sa fè kèk fwa m konn di moun yo pa wè m sèlman etanke kretyen. Wi m se kretyen sèt, men m ap viv nan yon sosyete. Sa vle di travay pa m nan li baze sou sosyo espirityèl. Jodi a li trè enpòtan pou yon Jòb k ap grandi a nivo kapasite atistik li pou l konnen istwa sa a. E sa fè mizik sa a m ap tou pwofite salye Frè Alexis ki ekri l, se yon tèks ki titre Mwen wont. E m panse jodi a, kèlkeswa jan w te ye a, tout Ayisyen nan sa k ap pase, m panse yo di m ta talè la pral gen yon gwo depòtasyon la, e k ap fèt prèske chak jou. M panse se yon wont. M vin akeyi sitou timoun yo. Se vre m p ap ka fè anpil tan Wanament, men m ta renmen wè timoun yo ak ki vizaj yo ap vini. E m panse kanmenm, menm si m pa gen mwayen nan pòch mwen pou m ta ede yo, men si yo wè m kanpe nan lòt bò a, y a omwen panse a yon welcome. Wi yo vin nan peyi mizè a, paske pa gen anyen ki chanje, okontrè sa pi mal. Wi yo vin nan peyi pwoblèm nan, men malgre jan sa ye, yo menm k ap pase mizè lòt bò a, yo se Ayisyen. Mwen ki chwazi rete nan peyi m se Ayisyen. Ke Ayisyen vin ankouraje, ke Ayisyen vin welcome Ayisyen parèy mwen. Frè Luckson, lè w ap gade depòtasyon sa k ap fèt la aktyèlman la, kisa sa vle di antank Ayisyen? Bon, li vle di, alò, ban m di w li motive m davantaj. Non, nèg Frè Luckson nan, e nou w ap filme nèg. Li motive m davantaj pou m kontinye fè travay pa m nan. Paske, se timoun jodi ki pral bay granmoun demen. Ou konn sa k ap pase a, li fè m wè timoun sa yo yon lòt jan. Paske trè byento se yo menm ki petèt pral prezidan, se yo ki pral senatè, se yo ki pral depite. Si yo pa konprann reyalite sa k ap fèt jodi a la, si m pa pwofite de sa k ap fèt jounen jodi a la pou nou enstwi yo. E dayè youn nan bagay ki enpòtan, avan papa m te mouri li te di m, ou p ap ka rezoud yon pwoblèm si w pa konn pwoblèm nan. Sa trè enpòtan. Timoun sa pa e apaman trè byento n ap gen yon jòb entènasyonal. M p ap bay dat, m p ap bay jou, m p ap bay mwa, men trè byento next anons gen pou gen sou rezo a, Jòb petèt gen li ka kite peyi a, l al reprezante peyi a, Ayiti, ou konprann, nan yon lòt peyi. M p ap bay dat, m p ap di anyen, men se pou m moutre w ke travay la, se pa la m vle rive. Epi, non sèlman sa tou, m pa anvi kòmsi fasilite oubyen sa k pral fè jwa kè m, se wè Jòb ap chante sèlman kòmsi patou e ayè. Men se wè timoun sa yo, chanjman peyi sa depann de yo. E sa fè nou gen klèb foutbòl nan fondasyon an. Petèt anpil moun konn fasèt timoun ki ap chante yo paske mizik al lwen, men nou gen timoun nan fondasyon an ki pa sèlman kòmsi ap chante, men nou gen ki ap jwe foutbòl, nou gen aktyèlman la pandan m ap pale avè w la k ap aprann kondwi, nou gen pandan m ap pale avè w la gen ki nan kou, sa vle di n ap bati yon lòt jenerasyon. Frè Luckson, ou soti Pòtoprens, ou vin isit la Wanament, ou vin tounen yon videyo klip, e de kisa mizik sa pale frè Luckson? Bon, mizik sa, m panse pandan nou la, n ap gen pou nou tande mizik la. Misye chante mizik la an espanyòl. Ban m bay misye chante yon ti bagay. Jòb, ban nou ti bagay non. Jòb, yon ti bagay? Akapela. Ou vle fè l akapela? Akapela. A men la, yon ti bagay. Non. M kòmanse m ap salye tout oditè, oditris, m ap di mèsi avèk Aram Félixon ki fè deplasman vini la. M ap di mèsi avèk chak jounalis ki fè deplasman vini la. Tande. Montañas trabas en la historia, esto es de lucha y de gloria. En cada paso, un punto ardiente, esperanza nunca. ti bagay pi fò non, Job. Fò ti ale pi fò, fò ti ale pi fò. Job, ban nou ti bagay pi fò. Rekòmanse, rekòmanse. Monte chòk la, monte chòk la. Job, ou genlè timid. Ann ale, ann ale. Ou mèt rekòmanse. Mwen te rekòmanse. Montañas trabajan la historia, hitos de lucha y de gloria. En cada paso, un punto ardiente, esencia nunca es ausente. Voces que claman un futuro mejor, juntos en la danza. Job, gen moun ki pa konprann espanyòl, ou ka entèprete sa w sot di la. Gen pati misye di an kreyòl tou. Ou ka ba nou l, Job? Ba nou pati kreyòl la non. Se istwa n ki fè nou fyè. Nou konn mande kisa nou fè pou evite lòt ti pèp vin rabese n. Nou pa ka di sa n wè yo li pa blese n. Li lè pou n met vwa n ansanm, ansanm. Sa n ap viv la l pa nan san. Kote istwa n pase, rès fyète n ap trepase. Paske n pa kolabore, nasyon ap imilye, dechite. Mèsi Job. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Frè m. Ba Job. Byen fèt. Si m ka fini, m panse ke l t ap enpòtan. Jodi a la, ou se youn nan moun k ap batay pou yon lòt Ayiti. E si w gen yon mesaj pou moun k ap tande w, k ap gade w la, mesaj la. Bon, mesaj la se sonje ke nou pa gen peyi de rezèv. M panse sa se pi gwo mesaj la. Sonje malgre jan sa ye, se Ayiti nou genyen. Sonje menm si w ta gen yon paspò, petèt yon non ki gen so oubyen senbòl yon lòt peyi, men sonje ou pa ka chanje san w. Sa trè enpòtan. Sa vle di petèt gen nan nou ki petèt ap pran dezavantaj. Men pa bliye se dezavantaj n ap pran. Men n ap still toujou rete Ayisyen e n ap mouri Ayisyen. E Frè Rickson, yon mesaj pou tout moun y ap depòte kout pa pil voye Ayiti, yon mesaj pou yo. Bon, mesaj la se. Se pa jete, e pa nan kanal yo jete nou, e pa nan rigòl yo jete nou, men yo voye nou nan peyi nou malgre jan sa ye. Sa vle di, se paske nou te gen yon peyi. Jodi a, m panse tout moun ki pral travèse pon sa pou yo antre nan peyi yo, y ap antre ak fyète. Wi, se vre petèt, bagay la pi di ke jan yo te kite l. Men m panse petèt tout jèn k ap gade m la, tout mesye k ap gade m ki nan geto yo, ou konnen moun k ap vin la yo, e yo deja pran imilyasyon dèyè a. Please, ann bay fasilite pou yo pa di yo regrèt. Ou konnen gen tou dènyèman la m ap gade yon moun ki di monchè prefere li mouri Sendomeng. Sa a fè mal. Sa ta dwe touche konsyans nou chak petèt ki gen yon zam nan men nou jodi a. Pou yon moun di prefere se etranje k touye l ke lè l vin nan peyi l pou l pa ka viv. Sa vle di kisa? Epi m ap, mwen ap voye yon gwo mesaj. Èske w konnen se yon posibilite Bondye ba nou la, jodi a pou Ayisyen pran konsyans sa k ap pase la? Se yon gwo posibilite wi Bondye ba nou. Ou wè malgre jan sa ye pou wè moun yo k ap antre. E pandan m ap di w m wè gen moun ki di sa, men m wè gen moun tou ki di bon mwen menm ki mele m se nan peyi m yo voye m. Waw! Èske ou menm jodi a petèt pou yon rezon pou yon lòt ki petèt gon zam nan men w, ou pa di tèt ou zam sa p ap touye frè m? Ou p ap di zam sa li p ap touye frè m? Mesye ann pran konsyans. E mwen menm m renmen peyi m. E m kwè ou renmen peyi a tou. Men ann pran konsyans. Mèsi frè Exo. Yes. Vwala, medam, mesye, n ap fè nou viv ebyen kòman sa li menm li ye. N ap remake avèk nou la prezans polis Zòn pa fè moun sou fwontyè Gabon ansanm avèk Wanament la. Alò, ki prezan la ansanm avèk Job, se yonn nan atis ki gen yon mizik ki ap fè pale de li anpil sou rezo a. Alò, nou la, yon fason pou n kapab fè nou viv kòman sa li menm li ye. Alò, Frè Luckson, selon sa ke li di nou, alò yo vin choute oubyen yo vin pran yon priz videyo sou fwontyè a, ebyen, kote ke Job li menm, li gen yon pwojè ke li pral met deyò la, yon pati ke li chante ladan l an espanyòl. Alò nou panse se pou rezon sa ki fè ke Frè Luckson li menm li kapab prezan, ebyen, nan fwontyè Dahbon ki relye Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Vwala, nou sou avèk nou la, la sa se Job, sa se Job, e ki la ansanm avèk nou. Frè Luckson. Leo, ou gon ide?